pou li gade videyo sa, byen ke li pa konnen kiyès moun ki se dwayen Robert Etienne nan, li pa rekonèt li, men Robert Etienne te gen chans pou te wè Ariana nan machin ke yo te fè l kado a. E n ape mande pou Bondye, avèk lè jeni lasosyete, pwoteje Ariana. Jodi a la nou kapab konstate byen, se poud blan k atè, se flèch k ap trase, donk, e se chema k ap fèt, se ti tato k ap jwe. Alò, Mèt Bab, ou devan mikwo e laprès, di nou non kisa bagay la ye. Bon, jodi a nou konnen ke Ariana retounen nan peyi Dayiti, li vin avèk 3 Afriken, e ke pèp afriken lòt bò a, kè yo sou biskèt pou Ayisyen, pou Afriken sa yo. Donk demen si Dye ve, Ariana ap antre Pòtoprens avèk Afriken yo. Donk, tout moun pè, gen yon sispens, yo konnen ke Ariana pral pran bal, yon bagay pral rive Ariana. Mais alors, les forces de la nature, les forces de la nature, avèk fòs mistik la, plis sekirite nasyonal la, ape la pou ede Ariana pa gen anyen ditou, pou Ariana retounen Petyonvil lakay li sen e sof. Donk, nou te gen chans pou nou te beni Bon an, Bovann, Bovann, avèk Jojo. Donk, nou te gen chans pou nou te beni tou lè twa. Non, yo pa ban m non lòt eleman an. E m te beni Mendel, Mendel. Wendel. Mendel. Men masisi Mendel ye, bab. Masisi li ye, wi, Mendel. Mendel la, menm si se yon masisi ke li ye, li dwe resevwa benediksyon an. E ke Men e ke Ariana li menm resevwa doub e plèn pwoteksyon selestyal, pwoteksyon sosyal e pwoteksyon mistik. E gwo koze w ap di la wi. N ap avanse. Paske nou te swaf le retour de Ariana en Haïti. Lòske l te vini samdi a, tout otorite sivil, relijye t al resevwa li nòmalman. Donk, mwen te gen chans pou m te wè lòske l te antre nan rantre nan dwàn nan, e lòske l te antre nan lameri a, yo te resevwa l nòmalman, yo te fè yon bèl tant pou li menm, kote ke l te kanpe anba tant lan, li te pale nòmalman, e l te kontan, trè kontan, e l te satisfè. Donk, paran Bovann avèk Jojo, avèk Mendel. Madam Mendel. Madam Mendel, ki se yon òm de bisèks, li gason, li fanm, e pa fòt li, se yon jeni ki fè l sa. Donk, nou te resevwa yo tout. E nou te fè lapriyè, nou resevwa Jezi, òm sovè. Remoutre nou non ankò, bab. Jezi, òm, Jezi, òm sovè. Jezi, òm sovè. E nou te montre tou lè twa, sitou pou òm nan menm, ki se nan mitan an. Se la nou te plase Ariana. Nan mitan an la? Nan mitan pou nou te ba tout pwoteksyon yo, tout benediksyon yo, tout fòs yo. E mwen santi ke Ariana kontan, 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 kontan pou li gade videyo sa. Byen ke li pa konnen kiyès moun ki se dwayen Robert Etienne nan, li pa rekonèt li. Men Robert Etienne te gen chans pou te wè Ariana nan machin ke yo te fè l kado a. E n ape mande pou Bondye, avèk lè jeni lasosyete, pwoteje Ariana, Bovann e Jojo e Madam Mendel. Mendel. Madmwazèl Mendel. Madmwazèl Mendel, nou kontan ke w vini e w ap jwenn anpil mesye yo, anpil medam biseksyèl yo ki vle pale avè w. Men pa mezi de prekosyon, nou pa kite youn nan yo pwoche pou yo touche w menm. Donk, fòs mistik la, li pwoteje w. Fòs mistik la, li akonpanye w. Fòs mistik la, li ede w anpil, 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 anpil. Alò, 1, 2, 3, 4, fè yon ti eksplike nou, paske ou fè konprann ke Ariana pa konnen kiyès ki Dwayen Robert Etienne, men nan yon ti kal tan, fè ti prezante tèt ou. Ariana pa konn, pa rekonèt le Dwayen Robert Etienne nan Wanament. E m ta swete yon jou ke Ariana ta rele m nan telefòn pou di m ke l ap vini. Donk, lè sa a, le Dwayen Robert Etienne pral resevwa l nòmalman. Le Dwayen Robert Etienne se yon ansyen pastè relijye, pannkotis, se pa mesye Lès non, pannkotis. Robert Etienne se yon ansyen pwofesè yon poliglòt, yon pwofesè anglè, fransè, espanyòl, laten e grèk. Robert Etienne se yon kòdonye, Robert Etienne se yon sekouris, se yon èd mekanik, Robert Etienne se yon telemarketing, paske li t ap travay, Robert Etienne se yon detektif prive, ou konprann, 2 fwa nan lavi li. E aktyèlman la li dedye rès vi li nan kò mistik la, kote ke li okipe yon bèl wòl. E ke m gen anpil ti zanmi, m gen Love ki rete nan site Desalin, m gen anpil lòt ti zanmi ankò ki rekonèt mwen, e depi yo wè mwen yo toujou ban m bèl respè. Donk la nou te oblije sakre, nou te oblije trase vèvè a, e pa dèyè a. Yon fòt sa vanse rive Ayiti. E pa dèyè a la, nou te trase lè vèvè, e épée de Pharaon, épée de Moïse, épée de Moïse et épée de Pharaon. Men bagay sa mèt Bab nan lopital m konn wè l wi mwen. Wi nan lopital se 2 koulèv, youn a goch youn a dwat. Sa a goch la reprezante la fòs satanik e sa a dwat la reprezante la fòs divin. Kote Letènèl te di Moyiz, di pèp la, lòske se, li va drese yon sèpan an eren, ki reprezante Jezi Kris, li va mete l sou yon poto, e ke chak fwa sèpan venimez la mòde pèp la, yo va gade sèpan an eren an, yo va jwenn ladelivrans. Se sa fè David te di, Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Alléluia. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Alléluia. Sa fè David te gen batay devan Goliath. Alléluia. E David te ranpòte viktwa. Alléluia. E donk, se nan sèpan, nan stil sa a, nan menm fason sa a, ke sèpan sa a te drese. Alléluia. Pou bay le pèp Izrayèl la laviktwa. Alléluia. Zafè pwotestan renmen Sòm 23 anpil. L'Éternel est mon berger. Alléluia. Je ne manquerai de rien. Alléluia. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Alléluia. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice. Alléluia. E lòske ou anba pwoteksyon sa a, ou gade sèpan an eren sa a, ki reprezante Jezi Kris, ou jwenn lagerizon. Hein? Sa fè Jezi Kri, li di nan Jan 4, si yon moun malad, li va rele ansyen yo, ansyen yo va vini avèk li, alelouya, e moun yo va priye avèk moun nan, alelouya, e moun nan va jwenn lagerizon. Mèsi, alelouya. Men, lè w pale de ansyen, se ki, de ki ansyen ou pale? N ap pale, lè nou pale de ansyen yo, yo va rele ansyen yo, alelouya! Amen! Ansyen yo, ce sont les vétérans dans tout domèn. Les vétérans. Amen. Lòske Jezi Kris t ap prale, li vin fèt. E Simeon te pale, Simeon te di, Senyè, mèsi bokou. Mèsi. Amen. Alelouya. Dèske w kite sèvitè w ale an pè. Alelouya. Ke mwen di w mèsi dèske zye mwen wè sali a. Amen. La, Simeon te vle ale an pè. Car mes yeux ont vu ton salut. Nou ta renmen konnen sa k pase paske nòmalman ou te konsa, ou t ap pale konsa nan yon entèvyou presedan. Donk gen anpil moun ki di ou pran, ou pran, ou genyen don. Lè w t ap pale d'Ariana epi w t ap di alelouya, alelouya, men jodi a ankò nou ap fè menm bagay la. Donk di nou non sa k pase. Depi sa fè mistik alelouya w ape pale, gon fòs ki desann sou ou. Èske w konprann? Ou gon suè k ap koule sou ou. Ou wè jan m ap swe? Ou wè l? E poutan li pa fè cho. Se pou di ke m santi m dans le bain spirituellement. Oh, alelouya. Mwen ba yo pwoteksyon menm jan ke Ariana, Bovan, e Jojo, e la madam. Madam Mendel. Madam Mendel, yo tout nan ba yo pwoteksyon. E ke pwoteksyon madam Mendel la, li pa menm jan avèk pwoteksyon Ariana, avèk Bovan, Ki diferans, ki diferans? Jojo. Jojo, Bovan, Bovan e Ariana yo anba bon pwoteksyon divin nan. Ariana pat nan man madivinèz. Ariana pat nan vi lesbyèn, omoseksyalite lesbyèn. Ariana pat nan vi pwostitisyon. Non. Ariana, amen. Ariana te gon vizyon devan l. Amen. Gloire à Dieu. Ariana te gon vizyon, te gon kontak, te gon revelasyon. Amen. Li te gon pwisans ki bouche je l. Li te resevwa yon piki selestyal pou l pa al nan sèks, pou l pa al nan anyen menm, pou l pa al nan okenn dans. Amen. Donk, Ariana, gloire à Dieu. Amen. Se sa ki fè ke Ariana te resevwa kouwòn nan. Li resevwa laglwa. Li resevwa, e m ap gade Bovan avèk flè a, men li kontan. Men yon bèl flè. Amen, alelouya. Men, di nou non, Mèt Bab, lè yo ta pral resevwa Ariana, te genyen anpil kado, men nou te wè anpil anpil flè. Gen moun ki fè konprann depi se yon kote ki gen flè, gen lwa k ap venere la. Alò di nou non, kisa flè sa yo te reprezante nan aparisyon Ariana? Nou pa ka di se flè, se lwa, non. Paske, lòske, alelouya, lòske Jezi Kris te fèt, li te voye lè maj, Ewòd te voye lè maj la gade kote Jezi Kris fèt, pou l te tiye ti gason an. Men, lè w gade, nèg yo te pote lò, amen, lò, glwa a Dye, lansan, amen, e lami, lò ki reprezante la pwisans, la glwa, lò, lansan, bote eksteryè, bote enteryè la, e lansan an se pafen dore a. Se montre w ke depi ke w resevwa bagay sa yo, alelouya, ou anba bon pwoteksyon divin. Men le ka de madam Edel. Madam Mendel. Madam Mendel, sa se menm istwa de Sodòm e Gomò. Amen. Sodòm e Gomò, kote vil la te elimine pa rapò a pwostitisyon, pa rapò a vi lesbyèn, pa rapò a vi omoseksyalite gason ak gason. E sa se yon movèz espri. Mwen kòmande w kounya pou sòti nan tèt Ebèl. Ebèn. Mendel. Mendel. Pou sòti nan tèt li kounya la menm. Mwen òdone w avan lontan pou misye vin pran fanm, pou sispann pran gason. Men li gen pitit wi. Wi men gen pitit pou tounen ak madanm li. E dans le nom de Jésus. Kounya m kòmande espri sa pou l kite w. Tande frè m. Paske ladann, paske lòske nèg yo ejakile spermatozoid la nan dèryè w, li vin kache nan senti w, li vin fè yon pòs ki kapab ba w gwo enfeksyon. E men mwen pran otorite a. Kòmande w kounya menm pou espri sa sòti nan ou menm. E pou espri sa tonbe. Se gason, se fanm pou pran. Tounen ak madanm ou, tounen ak manman pitit ou. Al mande l padon. Al fè analiz. Al fè bon analiz nan doktè. Swa an Repiblik Dominikèn, swa o Kiba. E kounye a pou tounen ak madanm ou. Èske w panse l ap resevwa priyè sa e priyè sa ap kapab gen enpak pozitif nan lavi Mendel? Li p ap resevwa l kounye a la a. Men pi devan li pral santi l. Li pral santi ke gen yon òm relijye, mistikyal, ki pwononse yon benediksyon sou yon, ki chase yon espri nan tèt li. Alò, ou di yon pawòl ki vrèman fò la wi, yon òm relijye mistikyal. Fon ti esplike nou sa. Yon òm relijye ki an afè avèk le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Anba doub pwisans kote ke m chita la a, m kòmande pou espri sa sòti nan tèt ou. Pou yo pa pou yo sispann rele w madam, men pou yo rele w mesye. E sispann al kay doktè al pran piki pou fòse fè tete, k ap ba w kansè, k ap ba w fibwom, tout kalite move maladi. Ou ka mouri avan lè. E lòske ou mouri, ou pèdi e pou le mond sosyal, e pou le mond selestial ou pèdi, pou le mond sosyal, e pou le mond mistik ou pèdi. Paske ou pa gen nul dwa pou ap viv tankou gason, tankou fanm. Non! Men se ladan l fè kòb li, tiktokè li ye, tiktok, eskize m tiktokez li ye, se ladan l fè kòb li. Donk, lè misye. Bondye va pran swen w nan dezè a. Bondye te pran swen Abraram nan dezè a. Bondye te pran swen David lòske David t al mande Nabal èd, Nabal pa t resevwa l. Bondye te voye yon moun, te voye madan Nabal al resevwa David. Mèt la ban m yon ti bagay byen jènjan. W ap jwenn moun k ap ede w. Depi w kite vis omoseksyèl sa a, w ap jwenn moun k ap vin anbrase w, k ap vin ede w, k ap vin ankouraje w. Bondye pral ouvè pòt la pou kote k pa t genyen an. Se pa pastè k pa gen pral ede w. Mwen m konseye w, chache jwenn nimewo telefòn Apot Ebèl. M pap pale de pwofèt Mackenson, de pwofèt Malory, de pastè Malory non. M ap di w al kote Apot Ebèl. Fè l fè yon priyè pou ou. E w ap wè kote l fin priye pou ou a, ou pap gen dezi pou w pran gason ankò. Se fanm ou pral pran jiskaske Bondye pran w. Men pwofèt Mackenson li abitye fè anpil mirak e se menm tou pastè Malory, alò 2 nèg sa yo chaje pwisans. Donk m panse ke lè w pa mete nèg yo nan kad pou yo kapab priye pou Mendel la, m panse ke se yon gwo erè wi. E pa erè, Mackenson tonbe paske lap kritike moun, la bible di pa jije pou yo pa jije w. Malory li menm li panse l se pi bon pastè gen sou latè, bliye bagay konsa monchè. Masi, kòman rele mesye a? Madam Mendel. Madam Mendel, pipi ou pipi. Madam Mendel, manje ou manje. L al nan twalèt ou al nan twalèt. Ebyen, poukisa jodi a, poukisa jodi a, ou mete non pou w ap kritike moun? Kisa w ye? Qui es-tu toi qui juges les autres? Donk, mwen di yon ti bagay byen. Le prophète Mackenson, espri ògèy ke Daniel te genyen an, ke wa Nebikadneza te genyen an, mwen vle anpare w, m kòmande w o non de Jezi, se espri ògèy sa, tonbe! Ou konnen ke w pa anyen. Mwen mande ke le prophète, ke le pasteur, kòman li rele ankò? Pastè Malory. Pastè Malory, ki panse l se pi bon kretyen, l ap meprize yon jèn atis nan legliz la. Silans! Pou malè pa rive w. Aprann imilye w, rekonèt ke w pa anyen. Souviens-toi que tu es poussière, tu retournes encore dans la poussière. Ou pa anyen! Fèmen bouch ou. Merci beaucoup. 40 01 50 21 ke Bondye beni w.